Ofis Asirans Aksidan Travay, Maladi ak Matènite, OFATMA, aprè divès mezi prevantif gouvènman ayisyen an pran konsènan epidemi kovid 19 la, anpil moun konnen sou non kowonaviris, pote yon mesaj pou pwoteje popilasyon ayisyèn nan an jeneral ak asire l yo an patikilye. Plis epidemi kowonaviris la ap pwopaje nan mond lan, plis moun viv ak enkyetid. Men, gen anpil prekosyon nou ka pran pou anpeche maladi sa rive sou nou ni sou pwòch nou. Premye mesaj nou te fè pase a te eksplike w kisa kowonaviris la ye e kòman sentom li manifeste. Kounye a, men kategori moun ki trape kowonaviris la pi fasil, moun ki gen 60 lane e plis toujou, moun ki fè kansè e ki nan faz avanse, moun ki soufri maladi tansyon, sik, sida, tibèkiloz ak opresyon, moun ki obèz ak fanm ansent, moun ki gen sistèm defans yo ki fèb. Li enpòtan tou pou konnen kòman kowonaviris la kapab simaye. Ou ka pran epidemi sa lè yon moun ki deja gen viris la touse, estènen osinon voye boulèt nan figi w. Ou ka pran epidemi sa lè w bay lanmen osinon akolad ak yon moun ki deja trape maladi sa. Gen moun ki gen maladi a e ki pa prezante pyès sentom. Prekosyon pa kapon. Evite bay lanmen ak akolad mezanmi. Ou ka pran epidemi sa tou lè w manyen yon bagay yon moun ki te deja gen kowonaviris la te manyen osinon.